Enfòmasyon ke n genyen de bòn sous, gon moun nan wo kòmandman an, se li menm ki pèmèt ke operasyon an rive kote w wè l rive la. Talè, gon chèf, gon polisye nan wo kòmandman ki sabote operasyon an? Yon enspektè jeneral ke nou pran le swen pou nou pa bay non l la, men m panse ke trè byento, gen de desizyon k ap pran. Yon enspektè jeneral sabote operasyon an? Sabote operasyon an. Waw! Li sabote operasyon an, genyen yon ansanm de prèv ke nou genyen ki pwouve ke operasyon an li sabote. Ok. Paske sabote l sabote l la, li bay de kont òd oubyen li enfòme, li enfòme bandi Vilaj de Dye yo? Li bay kont òd. Waw. Paske m pral di w yon pawòl. Dwòn nan, se li menm k ap enfòme polisye yo. Men ki danje k gen la, men ki danje k gen la. Men kote pou nou antre, men kote pou nou pa antre. Dwòn nan gentan fè travay sa a deja. Li wè kote ke, paske nèg yo fouye yon ansanm de twou anndan. Dwòn nan moutre twou yo? Wi. Waw. Wi. Yo moutre yo. Nèg yo fè yon seri de twou, yo mete, èske w konn wè ke sòlda yo ki konn nan lagè gon seri de sak? Yo fè de tranche, epi yo kamoufle l. Yeah. Yo mete sab nan yon seri de sak. De fason aske yo menm lè yo bezwen retire l, pou yo retire l, pou yo pase. Ebyen, a chak fwa ke dwòn nan bay enfòmasyon, ke pou di polisye yo, atansyon, pa rantre, fè bak, men on twou devan, lè nou fin antre, nèg yo pral retire l, efektivman, se sa k pase. Dwòn nan montre ke lè nèg yo fin antre, gen de moun ki vini ki retire sab yo nan twou a, ki rann ke menm lè nèg yo ta vle fè bak, nèg yo pa ka fè. Sa vle di se lè nèg yo fin antre, kounye a la, li ap eseye tounen, yo tonbe nan twou a? Yo tonbe nan twou a. Oh. Dwòn nan bay tout enfòmasyon sa yo. Ok. Kidonk, lè kounye a la, y ap kominike avèk responsab sa ki te sou. Enspektè jeneral sa. Wi. Ki li menm te genyen kòm misyon pou te pèmèt ke operasyon an pase byen. Chak fwa ke dwòn nan ba l yon enfòmasyon pou l di kòmandan, mesye yo pa ka antre non. Li di non, fòk nèg yo antre. Bon. Sa vle di li bay lòd, li di nèg yo antre. Li bay lòd pou nèg yo rantre. Men nèg ki atè yo pa konn sa k ap pase a. Yo pa konnen si gen tranche sa yo, si yo pral pran nan gètapan sa. Nèg yo pa konnen. Nèg yo pa konnen. E sa k fè ke nou te di l talè a, operasyon an kapab byen planifye. Men kanmenm ap genyen yon bagay ki koz. Mentnan, ki motivasyon enspektè jeneral an chèf sa? Bon, jiskaprezan, se enspeksyon jeneral ki pral konnen. Bon, m di enspektè jeneral an chèf, se enspektè jeneral, se pa enspektè jeneral an chèf. Non. Se de bagay diferan. Wi, se de bagay. Jiskaprezan, se sèvis ki la. Nou konnen ke aktyèlman la genyen enspeksyon jeneral ap tande l. Enspeksyon jeneral ap tande l pou founi eksplikasyon pa rapò a ansanm de enfòmasyon ke yo menm yo genyen sou operasyon an, kote ke se li menm ki dwe bay lòd yo a chak fwa ke dwòn nan ba l enfòmasyon ki di ke li pa gen dwa avanse, li menm li avanse. Kèlkepa, m panse ke li gen yon pa de responsablite. Yo souvan di, yo souvan di, kòmandan, bandi yo, tantakil yo, yo long, yo genyen moun nan pouvwa, yo gen moun nan lapolis, yo gen enfiltrasyon, yo gen enfòmasyon avan menm ke lapolis rive sou yo. Èske gen de bagay konsa? Se yon bagay konsa ki ta lakoz ke, paske se yon trayizon, si m ap konprann byen la, enspektè jeneral la fè, enspektè jeneral la fè pa rapò avèk pwòp kò sa, pa rapò a peyi a. Èske se sa rantre nan kad enfiltrasyon ki genyen, bandi yo fè o nivo de lapolis, ki ta fè ke enspektè jeneral sa sabote operasyon an konsa? Mwen menm, m panse ke, menm jan ke nou menm o nivo lapolis, nou gen enfòmatè, nou gen moun k ap ba nou enfòmasyon, yo menm tou, yo gen moun k ap bay yo enfòmasyon. Souvan moun sa yo se polisye yo ye. E se sa ke yo di. Men, yo poko, nou poko, enspeksyon jeneral. Nou poko ka pwouve l. Poko ka Men, ofèt, moun ki dispoze enfòmasyon sou lapolis, ki anndan lapolis ki dispoze enfòmasyon, se lapolis, se polisye. Wi. Wi, nou konnen se vre. Amwen ke w ta al nan CSPN nan, w al pran minis yo ki ladann, eksetera. Men se lapolis ki dispoze enfòmasyon. Wi, wi, nou konnen ke se lapolis ki dispoze enfòmasyon sa yo. Men sa pa anpeche ke enfòmasyon yo filtre. Pa egzanp, si operasyon kapab echwe, se ke se paske gen yon bagay ki pa pase byen. Se menm jan tou, bandi yo yo menm, Men, an menm tan tou, si gen fuit nan enfòmasyon yo, fuit sa yo pa ka soti lòt kote ki bò kote polisye yo. Ebyen, se sa. Sa se responsablite enspeksyon jeneral pou l mennen ankèt, pou l konnen ke ki kote enfòmasyon sa yo sòti. Souvan yo di ke gen de polisye ki an konivans avèk bandi e ke nou pa ka inyore l. Men enspeksyon jeneral poko pwouve sa. Se travay enspeksyon jeneral. Sa se travay enspeksyon jeneral pou yo di bon, anpil moun di ke gen de polisye ki nan kidnaping, men yo poko janm arete yon polisye yo di ke ki sot fè yon kidnaping. Anpil fwa yo di ke gen de enfòmasyon ke se polisye ki bay yo, men yo poko janm arete yon polisye pou yo di ke polisye sa a se li ki t ap sèvi de tèl baz a tèl baz. Yo poko fè l. Se sa k fè ke li enpòtan jounen jodi a o nivo Synapoha a, nou mande ke fòk travay sa yo fèt. Fòk travay sa yo fèt. Mentnan, nou konnen SWAT se pratikman sèl inite delit ki gen anndan lapolis la ki kontwole dirèkteman pa le directeur général de la police. Se li menm menm ki se, kòm ta di w, nimewo 1 an, chèf li, si w vle m pèmèt, si w pèmèt mwen redondans sa a, de SWAT la. Se li menm ki kòmande l dirèkteman. Kòman fè defayans sa a rive? Ki responsablite direktè jeneral an chèf la? Direktè jeneral la, ki li menm kòmande SWAT sa yo, ki kòmande inite SWAT la. Poukisa li menm li pa t pran an chaj kominikasyon an pèsonèlman? M panse ke wi, nou ka di ki responsablite direktè jeneral an chèf la genyen nan sa k pase la. Men fòk nou konnen ke direktè jeneral la li akonpanye l de yon ekip lòt moun anndan lapolis la. Li gen yon kabinè. Li gen yon kabinè, li genyen yon ansanm de moun ki nan wo kòmandman lapolis la ansanm avèk li. Yon ti digresyon rapidman avan w avanse nan sa. Enspektè jeneral ki sabote operasyon, li nan kabinè direktè jeneral la? Li fè pati de wo eta majò lapolis la. Wo eta majò. Èske l nan kabinè a? Men li gen yon pòs anndan direksyon jeneral lapolis la kanmenm. Èske se vre polisye yo, SWAT yo, sou teyat evènman an, yo t ap mande ranfò lòske yo an sitiyasyon difisil pandan lontan yo pa jwenn ranfò? Voice yo. Voice yo vrè? Yo pwouve l, wi. Paske nou menm, sa k pase? Nou te ale nan lopital Bernard Mezou. Nou rankontre avèk 3 polisye. 3 polisye yo. Pami sa k blese yo? Pami sa ki blese yo. Se te 8. Genyen 5 ki rantre lakay yo. Lè nou rive, gon ekip Synapoha ki t ale. Lè nou rive, nou jwenn 3 polisye yo. Se 2 bòy avèk yon SWAT. Nou kesyone nèg yo. Yo pale ansanm avèk nou. Sa w wè m sot di w talè a, se nan sa nèg yo pran. Nèg yo rantre, yo fin rantre, epi tou, nèg yo al fouye twou yo. Alò, twou yo te deja fouye, yo retire sab yo, yo debleye yo. W ap swiv nan yon videyo kote ke gen 2 blende, yon nwa avèk yon krèm. Kote ke y ap tire nan vit krèm nan. Wi, ki imobilize. Ki imobilize. Epi tou, sou kote l, pa dèyè l genyen yon blende. Blende sa a, se blende bòy ke l te ye. Sa k fè blende sa a pa t gentan ale, se paske kote lòt blende a ye a, li pa ka pase. Blende sa a se nan yon twou ke l tonbe. Blende jòn nan. Jòn nan. Epi tou l vin bare lòt blende bòy la. Ki fè ke li pa ka pase. Polisye SWAT la fè nou konnen ke te genyen, e sa k fè ke jiska prezan m wè gen anpil moun y ap di ke se 4 polisye k mouri, men nou menm nou konfime ke gen 5 polisye k mouri. Luc Dorpierre mouri tou. Wi. Wi. Paske li pa fè siy de vi. Nan tout lopital yo pase, yo pa jwenn li. Men bandi a tou nan Vilaj de Dye di pral fè antèman pou 5 moun, 5 polisye. Donk, se konfime. 5 polisye! Wi. Kidonk. Menm si nan nòt ofisyèl yo, yo pa mansyone Luc Dorpierre. Wi. Men m panse ke se yon fot grav ke nèg yo fè. Wi. Yo fè l, yo pa sipoze pa mansyone non l. Nou ka di ke li pòte dispari, men fò mansyone l. Fòk nou mansyone l. Wi, paske li te nan operasyon an. Li te nan operasyon an. Nou pa ka sèlman mete non 4 polisye sèlman epi tou li menm. E li menm. Lionel Lazarre, èske se vre bandi yo nan moman n ap pale la, nan Vilaj de Dye, yo dispoze de yon blende fonksyonèl, operasyonèl? Klè, li klè. Ke nou wè l, nèg yo fè videyo, e yo voye imaj vini, yo di ke sa se blende entèl, sa se blende entèl la, ou wè, nou wè yo fè foto sou li. E m te kapab kalifye se youn nan pi bon blende ke lapolis la genyen. Wi. Paske li pi rezistan pa rapò avèk lòt yo. Lòt ti jòn yo. Wi, li pi rezistan. E lèse m di w tou ke m ap di tout moun ke blende sa yo, yo pa fèt pou tip doperasyon sa. Blende jòn yo. Wi, yo pa fèt pou tip doperasyon sa yo. Answit tou, operasyon sa yo, yo pa ka fèt avèk blende sa yo. Blende sa yo kapab itilize kòm de kouvèti, kòm de boukliye. Pou transpòte twoup tou, byen antandi. Pou non sèlman transpòte twoup, operasyon sa yo fèt polisye yo atè. Èske w konn blende a, y ap abrite yo bò kote blende a epi tou pou yo ale nan sib ke yo prale a. Kidonk, jan operasyon an fèt la, e sa fè se yon operasyon ki sabote, selon enfòmasyon ke nou genyen o nivo Synapoha a. Fè ke operasyon an pa t fèt pou nèg yo te rantre Vilaj de Dye denkou. Se pèmèt ke nèg yo fè yon avanse, si ou konn pase nan zòn nan, ti mòn nan rete an, rete sou ti mòn nan, epi tou nèg yo ap refoule nèg yo. Lè gen avanse k ap fèt, gen nèg ki anba kòb k ap fè avanse. Paske ou pa ka al fè operasyon sa a pou ret anndan blende. E nèg yo yo menm ou pa konnen, nèg yo nan tout kwen. Nan tout koridò. Nèg yo nan tout kwen. Se lakay yo rantre, yo konn chak santimèt ki genyen nan. Efektivman, efektivman. Kidonk, mwen menm, m panse ke sa k pase a, li fè nou mal. Men mesye Geffrard, fòk chak moun tire konsekans. Responsabilite yo.